E si m pran pale de ou la, ou pral di m e tripotay m ye. Ti kal m bay de ou a, l pa anyen. Men lè m pral deside pale de ou, ou pral di m mechan. Men se ou k kòmanse zanmi m. Sa m gen avè w? Gade w te vòlè yon tanbou pou Gazman, m pa di sa. Gade w pran yon kout pitit nan men madanm ou, m pa di sa. Gade madanm ou gen yon nèg ki rele Watson k ap kraze l, m pa di sa. M kenbe sa sekrè, m pa di l. Gade se yon fanm ki fè w kite zòn ou, w al Kanada, m pa di sa. M kenbe sa sekrè. Moun pa bezwen konn sa. E si m di moun yo sa, moun yo pa bezwen konn sa la a. Pitit fanm nan ba ou a, li pa pou ou. Èske m di Facebook sa? Non. E ou k di l la, e pa mwen. Sa k fè sa? Se ou k vin nan bif, vin anjandre, vin soti tèt ou. Moun pa t bezwen konnen si w te gen yon pitit. Men se yon kout pitit li ye, se yon lòt nèg ki ba ou l. Moun pa t bezwen konnen ke fi a se moun kabarè ki soti nan lafamiy Levi. M pa t di moun yo sa. M pa janm di moun yo, nèg k ap kraze madanm ou an, m gen ni foto l, li nan pisin, li rele Watson, yo soti nan lafamiy Levi. Èske m pa janm di sa? M pa janm di premye pitit fanm ou an ba genyen an, se avèk yon lòt moun li te fè l. Dezyèm pitit la, ou panse se pou ou li ye? Se yon bredjenn e moun sa yo tèlman renmen, moun sa yo pako ap kite. M èske m di sa? Non m pa di sa. Kounye a, ou bezwen destabilize m. Si se yon bòz ou bezwen kreye, rele m a 2. Mwen menm m konn sa m ap fè. Men kòm mwen menm m pa renmen kreye bòz, e fimen m fimen bòz. Donk, ou panse ke ou ka reprezante yon veritab danje pou Pastè Blaze? Non! Yon Jimmy pa ka yon danje pou Pastè Blaze, men. Li pa ka konsa. M pa janm di moun nan si se yon kout pitit ou pran. Jiska prezan m ap pale la, m pa di l. M pa janm di si madanm ou rele Blondine. M janm di sa? M pa di sa. M pa janm di si Bredjenn k ap kraze madanm ou se Watson li rele. Men m gen foto yo la nan pisin kote misye ap enjoy a madanm ou. M janm di sa? Non. Men on Jimmy pa ka reprezante on danje pou la repiblik. Se mwen k remèd pou ka la. Se mwen yo ka remèt chay la. Eskize m moun Facebook, eskize m moun chili m yo. Mwen menm m pa chache moun kont. Kote m chita dèyè telefòn mwen an, m pa gen yon goud nan men m, m pa nèg k ap pouse bouda m. M viv a sa m genyen. Tout moun konn sa. Yon nèg lèd m ye, m konnen m p ap janm nan bo gason. Pati bo gason an pa pou mwen. Pati didiri 100 pay la pa pou mwen. On fanm vle pran m a figi gradoup mwen an, pran m. Avèk vye vwa wouye m nan, pran m. Men yon sèl bagay ke m renmen moun. Eskize. Nèg la soti pou l pran Facebook la pou l atake tout moun. E sa k pi rèd la, li pa atake moun ki genyen yo. Li pa atake nèg T-Vice yo, paske nèg sa yo, yo gen nan men yo. Li pa atake yon seri de gwo dwat mizisyen. Li fè konnen ke nèg T-Vice yo, yo gen lajan deja. Men li pa ka konsa, zanmi m. Ou lòt nèg yo se ayisyen parèy ou yo ye. Ou vòlè yon tanbou pou Gazman. E gwo vòlè w ye. Ou nan ou moute sou Facebook la, ou panse yon Jimmy ka yon danje. Yon Jimmy ka toujou rete yon vòlè tanbou. E vòlè tanbou ou ye. Menm chak lè m di m p ap pale de ou, anpil moun rele m di m pa pale de ou. Men, m pa ka pa di danje a, paske si m wè danje a, fò m ekate Ayisyen de danje a. Ou se yon veritab danje vre pa rapò si w kanpe de kote yon moun ou ka vòlè bous moun. Ou vòlè yon tanbou pou Gazman deja. On Jimmy pa ka on danje, on Jimmy ka on prizonye, on Jimmy ka on vòlò, on Jimmy ka on eskanmòtè, on reskiyè k ap pran kout pitit nan lakou Kanada ke yo te voye chèche w. Kolo, gyèt manman w Jimmy danje. Anpil moun di m pa pale de ou, paske m fè non m deja. Men m pa gen anyen avè w, ou moute sou Facebook la sou do m, Tankou son matadò siprèm ou pa anyen menn. You nothing. Ou janm konn tande yo di pastè Blaze nan vòlò? Yo ka di nèg sa maledve, li lèd anpil, li kout. Men ou pa janm tande m nan vòlè, ou te nan djaz w ap vòlè bagay moun. Kounye a ou moute sou Facebook la ou vin kòmsi, poukisa w pa, poukisa w pa vin temwanye de tout kote w pase de bagay, bagay moun ou vòlè deja. Pase Gazzman pa janm di w te vòlè tanbou a m pa konn sa. Pa fè sa Jimmy Danger. Ou pa ka reprezante yon menas. Ou se yon viris n ap detekte w. Ou se yon kò gang n ap demantle w. Pa fè sa. Baz pa konn nan vòlè avèk nou. Lè nou bagay, lè nou gen bagay nou n ap pale. Lè m t ap pale pou peyi a, se bagay ki te sot nan kè m. E jiskaprezan m se m ap manje m toujou. Paske twòp moun ap soufri. Ni moun anndan ni moun deyò. Si jounen jodi a ou gen yon bout kay, ou jwenn yon fanm k ap okipe w bòdè, tan mye pou ou menn. Kite bounda moun an repo. Ou pa ka danje pou tout moun. Kèk pli kalòt pou kòmanse pran nan figi w lan. Pou yo kòmanse kraze gwo figi kaka w la. Kèk pli kalòt pou yo kòmanse ba w. Al remèt tanbou w te vòlè pou Gazzman nan men. Pou moun ki pa konnen w, y ap panse se moun ou te ye. Ou pa janm moun bòdè. Pa fè sa. Ou konnen m. Pou sa m fè. Si m te nan peyi lè konsa se milyonè m te ye. Si m te gen ankadreman. Ou pa t ap janm pale avè m menm. Se nan travay ou t ap travay avè m. Kounye a ou nan yon vye bout kay, w ap manje yesterday, manje microwave, w ap bwè dlo kilòt fanm, w ap pran rès blòdè, w ap pran kout pitit. Kounye a ou chita nan yon chanm kay ou panse ou panse ou se yon matadò siprèm menn. You nothing! E mwen k pastè blaze a. Se mwen k ka danje pou ou. Se mwen k depi m kòmanse depi m kòmanse m ap bay pwoblèm. E jiskaprezan m ap bay pwoblèm sou entènèt la. Pa vin nonmen non pastè blaze pou pran frem. E ou pranl map dezabiye w. Si son kò gang ou ye map demantle w. Si son viris ou ye map dezinstale w. Map gade w map reset ou brother. Ou pa ka yon danje pou mwen. Ou ka danje pou manman w, pou ras ou. Ou ka danje pou kolangèt manman w, pou ras ou. Yon Jimmy pa ka yon danje pou pastè blaze. M fè non m nan peyi Dayiti. M fè non m sou Facebook la. M fè non m depi lè ke pa t gen rezo sosyo k te an vòg konsa brother. Ou fèk parèt w ap vòlè tanbou nan djaz. W ap vòlè bous atis. Kounye a w moute ou fè yon cho, kounye a w panse ou ka destabilize tout moun, ou ka gen pwoblèm ak tout moun. Ou pa anyen Jimmy. Ou pa reprezante yon menas pou mwen. Kisa w ye? Ou pa ameriken, ou pa Nasyonzini. Kisa w ye? Fè respè w. Pa ouvè bounda w sou Facebook la, Facebook la gen moun ki ap gade w. Ou pa ka atake tout moun. Gen moun ou pa atake paske yo gen 5 kòb nan bouda yo. Poukisa w pa atake nèg T-Vice yo? Poukisa w pa atake lòt nèg? Poukisa e nèg ki pi ba yo w ap atake? W ap fè masisi nan Kanada, madanm ou ap ba w lebra, w ap pran kout pitit, w ap vòlè tanbou nan djaz, kounya w ap pran sa moun. Bòdè w pa konnen m, ou janm tande non m nan bagay? W ap tande yo bare pastè Blaze, w ap tande nèg sa lèd, w ap tande l pale lèd, e sa yo di yo pa renmen l. Men ou pap janm tande l kann nan vòlè bagay moun. On Jimmy pa ka yon danje pou tout la repiblik. On Jimmy ka yon vòlè pou tout la repiblik. Gade bòdè, temay sou chenn ou. Pran men w, ou pa anyen se vòlè w ye, e vòlè w konn vòlè, se yon vòlè tanbou w ye, se bous moun ou konn vòlè. Jimmy se vòlè w ye, se pou yo kòmanse ripòt ou pou yo konnen ke Kanada gon viris ki enstale, gon viris ki anvi pwopaje, gon viris k ap vini, gon pandemi ki rele Jimmy Danger k ap mache vòlè afè moun, fè kadejak, fè detounman minè nan tout Kanada pou yo kòmanse lokalize w, pou yo depòte w, pou vin Ayiti pou konnen si se yon danje w ye vre. Depi èpòt la pou kòmanse pran kalòt. Mwen menm Jimmy Danger m pa janm pè tèt pou m vale kò. Jan w ap gade m nan la, m pa nan kaka a moun. M pa nan kaka a moun, lè m di w m pa nan kaka a moun, m pa nan kaka a moun sou rezon m. Pa lonmen non m, moun ap voye vòys ban mwen ap di w ap dezabiye m, m kite sa konsa. Kisa m te gen avè w, m pa konnen m gen avè w. M pa konn mete rad mwen nan pandri w, m pa konn etenn sigarèt mwen nan sandriye w, m pa pran madanm ou, se pa mwen ki ba w kout pitit, se pa mwen ki Watson k ap konyen madanm ou maten midi swa nan tout raje. Nan tout fye kote l jwenn, se mwen ou wè pou pale brother. Lè w bezwen fè hit, pike manman w tèt anba, chache yon balon baskèt, chache Michael Jordan, Fè l boure 3 pwen, 6 pwen ladan l, Chamberlain m pa konn sa l ye a, pou l jwe baskèt anndan tou koko manman w Jimmy Danger. Si manman w pa la, griyen bouda w avèk tout masisi yo k anndan Kanada, chache yon teren baskèt, koke bouda w anlè ouvè l, y ap foure panye boul la anndan l. Pase bouda w ka fè yon panye baskèt. Oke Jimmy Danger.